Bonswa zanmi mwen yo, kòman nou ye? Se Charlie Descourtes. Bon, m ta renmen di nou ke kowonaviris lan la, li serye, ok? Se pa paske nou wè Ayiti poko frape, pou kounye an pou nou menm pou n ap penyen lage. So, nou konnen se lave men nou. Si nou santi ke nou gripe, nou gen lafyèv, ou konprann, al lopital, kite yon moun konnen. Epi, lè kòmsi n ap touse, n ap etènye, ou konprann, etènye, you know, bouche figi nou, oubyen touse nan koud nou, ou konprann, bò bra nou, ou konprann, kouvri bouch nou, you know, pou nou pwoteje youn lòt. Epi, lave men nou, pa bliye, ou konprann, paske jèm nan, li ret nan men an, ou konprann. So, epi se mèt kò ki veye kò. So, nou pa bezwen pwoblèm. Jere sante pa w, pwoteje lòt la. Ou konprann sa m vle di w? So, epi, lè nou soti tou, nou antre lakay nou, toujou lave men nou. Si nou gen bagay nou te manyen oubyen gen lòt moun ki te manyen, swiye bagay yo, lave yo, pwòpte kay, ou konprann? Pase ti klowòks. Si w pa gen klowòks, sitwon. Sa k pa gen sitwon, pase, kòman yo rele sa ankò a, peroxide. Kòman yo di peroxide an kreyòl ankò? Oksijene, yes. Dlo oksijene, si se sa w genyen. Konprann sa m vle di w? Epi, si w pa gen tout bagay sa yo, yon bon twal avèk, kòman yo rele sa ankò a? Yon bon twal avèk savon, ou konprann, lave sifas, tout kote w ap itilize, tab, nenpòt sa li ye, kote timoun yo ap jwe, ou konprann? Paske gen de fwa lè nou soti, nou antre, nou bliye, wè. So, fè pratik sa, wè. Epi, pa bo, pa bay lanmen. You know, se kout koud, bay kout pye. M pa voye n al bay youn lòt kout pye deyò a, non. Men, ou konnen, akolad avèk pye, ou wè sa m vle di w? Wè. So, se sa m te vle di nou. Korona pour de bon. Ok? So, pran swen tèt nou, sante nou, lanmen nou. Ok? Bon, m p ap ka rete twòp non, paske m ap fè yon ti manje la. M renmen nou tout. Bye.